Hein? Se sa wi, nou klè sou sa. Revandikasyon pèp ayisyen an, se pa yon revandikasyon jwèt non. Nou nan lari a tout bon. Nou gen revandikasyon. Moun yo di, il faut que Ayiti paradi pou tout Ayisyen. Se pa sèlman pou 2 pousan moun. Answit, yo gon seri de revandikasyon. Yo mande pou dola bese mwens ke 100 goud. Yo mande pou yo ba moun yo dola yo, jan yo fè transfè pou yo. Yo mande pou yo retire dola 50 lan. Yo bezwen gaz nan ponp yo. Yo vle lavi chè a bese. E yo mande depa Ariel nan tèt peyi a. Ebyen nou wè gen prezans ebyen Anel Belizaire ki la. Voilà. Gen moun ki ka jalou de Anel Belizaire. Gen nèg ki ka pa renmen Anel Belizaire pou koyerans. Men mwen menm m ap jire nan vi m. Nan non tout moun ki pi mal yo m ap toujou pale. Pozisyon m p ap chanje. Depi nan prizon an m te pran risk la. M te di l. Mwen te di moun yo ak Ariel Henry pa gen kote ke n ap rive. E lè m te mete tout avoka SDP yo deyò nan dosye prizonye politik yo te gen moun ki te fache. Men jodi a, yo ban m rezon. M pa bezwen rezon mwen menm. M vle nou pran konsyans jodi a pou nou di ke nou pa t gen pwoblèm pèsonèl ak prezidan Jovenel Moïse. Se paske l t ap mal dirije peyi a. Moun pa t viv tankou moun. Nou pa t santi ke nou t ap viv. Jodi a bagay la vin pi mal. Fò tout moun ki respekte tèt yo aksepte ke pou batay la kontinye. Pratikman 6 mwa depi w te viktim ak bal e jodi a ankò ou prezan sou beton an, èske sa vle di ou pa pè? M pa di w. Ou wè lè ou an pè ak konsyans ou, moun ka pa renmen w, moun ka jalou de ou, men ou menm ou santi w konfòtab. Sitou, mesye mwen di l, nou mèt kwè m. Ou wè nan geto, si m mouri nan geto m pral nan paradi dwat. Paske moun pa janm konnen nan batay mwen m janm fè. Si nou nan peyi a nou konnen pèp la pap ka manje. Gen dola depi l ap monte, grangou ap vin pi rèd. Gen kesyon gaz la depi l ap monte, depi l monte, grangou ap vin pi rèd. Ebyen se sa nèg yo chwazi fè, monte gaz la sou do pèp la, nan fè reyinyon sou do pèp la. Ebyen, nou nan lari a jan nou te di l la, tout revandikasyon popilasyon an pou n pote yo jiskaske n jwenn rezilta. Paske mobilizasyon pa se mobilizasyon. Ariel kriminèl, Ariel asasen, Ariel kriminèl. Katon wouj sa ke m gen nan men m nan, m ap ba Ariel katon wouj paske misye pa gen politik Ayiti pou dirije peyi a. Avèk lavi chè. Misye nil, li pa gen konpetans li ka dirije peyi a. Tout moun ki patisipe nan monte gaz la, pran responsablite l, peyi a nan pyès peyi a nan men. Mèsi. Vwala, vwala, ebyen se konsa ke nou menm nou ap swiv, ebyen nou gen youn nan fondatè mouvman ki se. Leve kanpe nan tout peyi a pou egzije ke peyi a pran wout li. Leve kanpe nan tout peyi a pou mande Core Group bay talon. Leve kanpe nan tout peyi a pou egzije ke gen gaz pou tout moun nan ponp. Leve kanpe kont grangou, kont lavi chè, kont dola ameriken ke yo sere, y ap moute tèt nèg pou fè lavi a vin pi di ou malere. Leve kanpe kont tout raketè vòlò nan Core Group, nan rejim politik, nan kò politik anndan peyi a, nan sektè prive mafya a k ap fè lavi a tounen yon lanfè pou pèp la. Leve kanpe tout peyi a pou n di peyi a repran wout li, tout moun dwe manje, jwenn swen sante, al lekòl, jwenn travay, jwenn kay pou yo rete, viv tankou moun. Leve kanpe nan tout peyi a. E n ap voye yon kout chapo bay tout pèp la nan kat kwen peyi a pou se leve kanpe. Nou sou wout yon soulèvman popilè pou n rive ranvèse rejim gang phtk a, ranvèse Core Group e konstwi yon peyi pou nou ka viv tankou moun. Nan sans sa a, nou di tout moun yon sèl modòd, se modòd leve kanpe jeneral nan tout peyi a pou nou derasine Core Group, derasine rejim gang phtk a, kanpe yon peyi tou nèf pou nou ka viv tankou moun, kote nou p ap genyen raketè, vòlò nan peyi a, nou p ap genyen kolabo k ap kolabore avèk Core Group meriken pou kraze peyi a. Pral gen gang, pral gen youn ta di Core Group k ap fè peyi a tounen chanm gang, yo pral tounen epòk mondyal la. Leve kanpe pou gran Sid libere, leve kanpe pou nou gen yon peyi, pou nou ka viv tankou moun, pou nou ka manje, jwenn swen sante, jwenn travay, jwenn kay pou yo rete. Leve kanpe pou soulèvman jeneral la ki ka fè tou chavire rejim gang lan, chavire Core Group e kanpe peyi Desalin te kreye kote vilèt la se pou tout moun, se pa yon ti krik. Se sans sa, nou di tout moun an jeneral, se leve kanpe nan tout peyi a, soulèvman jeneral pou libere Vwala, vwala, nou t ap tande Mèt Josué Mérilien li menm ki t ap di sa li menm li santi de leve kanpe jounen jodi a nou wè ke ebyen yon mouvman ki gen anpil anplè ladann kote ebyen mouvman sa gentan gen anpil kawotchou k ap boule sòti Dèlma ebyen kounya la nou prezan la kote n ap gade yon sitwayen la li menm k ap k ap k avèk drapo larisi leve tout kò l se wouj blan ble. Ebyen vwala se konsa ke nou menm jan ke nou ap swiv li la kote ke ebyen sitwayen li menm e plizyè sitwayen kote ke yo mete drapo ameriken an menm kote yap pilonnen e drapo ameriken an ebyen yap rele viv larisi viv larisi ebyen deja se jan ke nou ap gade la e zanmi Unison nou yo kote ke nou wè lari a li menm kote ke ebyen sitwayen yo ebyen ap gaye fatra nan mitan lari a jan ke nou ap swiv li la ebyen se konsa kote ke ebyen gen plizyè pankat ki avèk eslogan diferan pou ap di ebyen ba yo dola yo, ba yo dola yo paske se konsa ebyen nou menm nou la pou nap fè w viv alò nou pa konnen si vrèman pakou a vrèman respekte akoz ebyen lapolis li menm te gentan pran tout dispozisyon l pou li kraze epi kote ke yo te sòti yon nòt pou di ke ebyen pou yo te sòti yon nòt pou di pou di ebyen manif nan pa sipoze respekte pakou ke yo menm yo dwe respekte a ebyen nou pa konnen si lè yap rive zòn zòn Dèlma kijan sitiyasyon ap ye ebyen nou gon sitwayen la ki kap pale ebyen nou pral fè nou viv kijan sa ye. Non avèk ensekirite, non avèk grangou, grangou pwazon sa a ke yo mete nou an, nou di non nou pa ladan l ankò. Nou di non nou pa kapab ankò, nou pa kapab. Se sa k fè pèp ayisyen an ap di li vle yon tranzisyon koupe fache. Se pou sa nou nan lari a, pou nou reklame yon tranzisyon koupe fache ki pral mennen nou vè yon lòt sosyete, ki pral mennen nou vè yon konferans nasyonal ki pou pèmèt ke nou redrese sosyete a. Paske jodi a, nou gen yon sosyete ki pa fonksyonèl, nou gen yon sosyete ki disfonksyonèl nan tout sans. Pa konsekan, nou menm se sa k fè nou nan lari a, pou n reklame yon tranzisyon koupe fache, donk ki pou pèmèt ke nou ale vè le pwogrè, vè la transfòmasyon, paske se sa k ka mennen nou. Se sèlman yon tranzisyon koupe fache. Kote nonb de moun sa yo k ap dirije a, ebyen yo retire yo, yon fason pou n kapab ale yon tranzisyon koupe fache. Men èske w panse tranzisyon koupe fache sa ap pote yon solisyon pou peyi a? Wi. Poukisa nou di tranzisyon koupe fache a pote yon lòt amelyorasyon? Se lefètke se pa menm kategori de moun sa yo. Kounye a se yon gwoup de moun ki kwè nan chanjman, ki kwè nan transfòmasyon, ki kwè nan byennèt, ki kwè ke jan n ap viv la pa bon. Se sa fè nou menm nou kwè nan 1, la prise de conscience, 2, la réconciliation, 3, le changement de mentalité et de comportement. Se sèl fason pou n pran konsyans, nou menm ki nan lari a, nou menm atravè Lakwa Montana, nou pran konsyans ke jan bagay la pa ye, aprè plis de 1 an, akò a kenbe, akò a kenbe djanm, n ap konnen yon tranzisyon koupe fache. Vwala, se konsa, nou la, nou menm nou pozisyone nou nan lari a pou nou fè w viv kijan sa ye, ebyen n ap di w ke, ebyen jan nou te anonse w li talè, ebyen lapolis li menm pran tout dispozisyon yo, ebyen chak kote ke. Ebyen mobilizasyon li menm li rive devan swa devan yon bank oubyen devan yon biwo leta ebyen nou wè ke lapolis li menm li pozisyone l pou anpeche ebyen militan sa yo menm fè dezòd tire wòch e nan bwat leta yo. Ebyen nou menm nou toujou la n ap fè w viv kijan ke nou menm nou toujou sou plas nou toujou sou plas nenpòt sa ki la n ap fè w viv pandan se tan ke ou menm w ap pataje. Epi ou menm ki poko abòne, abòne ansanm avèk nou epi peze bouton notifikasyon pou konnen pou w ka toujou swiv tout sa ke nou menm nou lage de nouvo sou paj Unison nou an. Se prè de 31 pousan. Bagay ki poko janm rive nan istwa peyi Dayiti. Lè w pa ka pral bezwen moun ki pou te menm tann ou pou w demisyone, ou te sipoze santi w pa ka dirije. Ensekirite, lavi chè, tout sa se vrè koz ki fè n pran lari a. Avèk yon seri de dola, yon seri de bank ki kontwole dola a, ki vin rann makont podyab ti malerèz yo, e yo menm k ap fè tout sa yo kapab pou yo al kontinye anrichi boujwazi yo. Nou menm nou pran lari a la pou nou mete sistèm nan kaba. Lè n di mete sistèm nan kaba, se pa sèl jounen jodi a, 7 septanm lan, nou pral pran lari, apre sa demen si Dye ve, nou fè gwo van ti lapli. N ap kenbe lari a jiskaske nou deboulonnen Ariel, jiskaske nou deboulonnen sistèm santi kri sa a. Vwala, nou t ap tande ebyen militan politik sa ki se Babas li menm. Babas nou konnen ke ebyen ki te nan prizon sou Jovenel Moïse, ebyen jounen jodi a li toujou nan lari a, li toujou nan lari a pou mobilize, pou mande chanjman pou peyi Dayiti. Ebyen zanmi ke se jan ke nou menm nou toujou la, nou toujou sou wout Nazon an, n ap fè w viv kijan manifestasyon sa li menm ap dewoule o nivo kapital la, eskize, pi presizeman, ebyen nan Pòtoprens zanmi Unison nou yo. Pou n al rejwenn ebyen gwoup foul ki te deja nan kafou ayewopò deja nou wè ke anpil chofè moto yo menm yo la, yo la, y ap pouse moto yo byen pou revandike, pou revandike yo menm yo bezwen gaz pou fonksyone deja. Jan ke nou te di w sa, ebyen anpil kawotchou, anpil kawotchou deja ap boule o nivo Dèlma. Ebyen nou pral rankontre ansanm avèk ebyen staf vwala n ap jan n ap gade la. Nou wè sitwayen sa yo menm k ap pote, k ap pote kawotchou, kawotchou pou ebyen mete kawotchou, mete dife, mete dife nan kawotchou ebyen pou anpeche ebyen lapolis li menm fè pakou a ansanm avèk yo. Nou pa konnen desizyon yo yo menm, ebyen yo menm jan ke nou menm nou ka ap konstate l ansanm avèk kèk ebyen lòt vwa militan, ebyen yo menm yo la pou tout koz si tout fwa ke lapolis ta rive kanpe anfas yo fas avèk mobilizasyon sa yo menm y ap mennen jounen jodi a. Ebyen deja nou ateri Kafou Ayewopò, nou pral wè si nou ka pran kèk reyaksyon, ebyen nou wè ke Staff la li menm, li gentan ap tann sa ki ap sòti Channmas la li menm pou yo fè wout la, pou yo moute sou Dèlma a byen pou ale bout devan kay PM defen ki se Ariel Henry, se jan ke nou ap gade, n ap gade ebyen pankad sa li menm ki ekri ebyen aba, aba enperyalis, ebyen se konsa nou menm nou la. Ok, ok. Nou pral fè w viv yon ti anbyans ki deja ap dewoule nan Kafou Rezistans, Kafou Rezistans, Kafou Ayewopò, ebyen se konsa nou vwala n ap gade, n ap fè w viv la. Se konsa e sitiyasyon li menm li deja gentan rive nan Kafou Ayewopò, ebyen n ap fè w viv, n ap wè ke anpil mouchwa wouj e nwa ki se ebyen mouchwa pitit Desalin nan ki se Jean Charles Moïse ebyen li menm ki la e nou pa konnen si l ap nan pakou a men kòm se li ki te deja anonse mobilizasyon sa a kòm dabitid li konn pran ebyen mobilizasyon sa a nan mwatye wout ebyen nou pa konnen si jodi a l ap prezan ansanm avèk ebyen gwoup mobilizasyon sa li menm ke li te deja anonse depi semèn pase a. Kijan sa ye n ap gade ebyen mobilizasyon sa li menm se yon lòt bagay e fò n di w sa depi aprè asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse li menm nou pa remake yon foul konsa nan lari Pòtoprens ebyen jounen jodi a ke se jan ke nou menm nou ap viv li a ebyen mobilizasyon ki chaje ki chaje tankou legba ebyen zanmi se konsa nou menm nou toujou la nou la nou la pou nou fè w viv ebyen jan ke nou menm nou ede nou epi pataje travay byen deja yo nan Dèlma 29 la devan Sogebank ebyen nou pa konnen kòm yo depi yo rive devan bank lan men se wòch se wòch kap tire devan Sogebank lan vwala devan chak grenn mezon transfè ebyen depi yo rive la se toujou wòch ebyen nou toujou la ebyen nou remake gen yon bakòp CIMO li menm ki la ki vwala nou wè gen yon bakòp CIMO li menm ki la ki ap sekirize rantre bank lan pou ta enpeche plis dezòd fèt ebyen vwala. Se yon slogan ki vrèman egzajere ke foula li menm, l ap chante la, ebyen depi si tout fwa ke lapolis ta tire sou yo, ebyen yo menm y ap mete dife. Ebyen se sa slogan li menm fè konnen. Ebyen se pa nou k ap bay li, se pa nou k ap bay, men se sa ke nou menm n ap rapòte nan lari a zanmi Unison nou yo.